Jan m te di l nan videyo ki te soti avan, semèn sa a se semèn enfeksyon moun ka pran nan fè bagay. Ebyen jodi a, nou pral pale w de yon enfeksyon ke moun ka pran nan fè bagay ki rele sifilis. Bonswa tout moun, byenvini sou chanèl Konesans Zoom nan. Jodi a nou kontan pou n la avè w e nou kontan pou nou pote bèl videyo sa pou ou. Jan nou sot di nan tit la, nou pral pale w jodi a de sifilis. Sifilis ki se yon enfeksyon ke moun pran nan fè bagay lè yo pa pwoteje yo. Nou pral wè ansanm kòman yon moun ka trape l, nou pral wè kòman enfeksyon sa li menm li manifeste, e nou pral wè ansanm tou kijan yon moun li menm li ka pwoteje tèt li kont sifilis la. So videyo sa ou gentan wè ou pral aprann anpil bagay jodi a. Pa bliye ou sou chanèl Konesans Zoom nan. Konesans Zoom se yon chanèl ki la pou pale w de tout sa ki gen rapò avèk sante w, se yon chanèl ki la pou l ede w, e se yon chanèl ki la pou l di w egzakteman kòman ou dwe viv konsa pou w ka viv pi lontan. Pa bliye si w fèk vin sou chanèl sa, tanpri abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou w pa rate pyès nan nouvo videyo nou pral soti la yo. E konsa tou si w se fidèl abòne nou, n ap di w mèsi anpil e kenbe la. So videyo jodi a li trè bèl, m ap mande w gade videyo sa jiska lafen. Ret konekte, nou pral kòmanse. Sifilis se yon enfeksyon ke moun trape nan fè bagay san pwoteje. Li koze pa yon bakteri ke n ap rele Treponema pallidum. Kounye a, premye kesyon nou pral reponn, se kijan yon moun li menm li ka atrape sifilis la? Premye bagay nou pral wè, nou pral wè ke se lè yon moun ap bo avèk yon moun ki genyen jèm sa lakay li. Lè sa ou menm w ap fè echanj saliv avèk moun sa, sa w tande a, ou tou pran l tou. E sitou si malgre ou wè moun nan genyen bouton an nan bouch li. Dezyèm fason an, se lòske w ap fè bagay avèk moun ki genyen jèm nan lakay li. Lè w ap fè sèks nan bouboun, lè w ap fè sèks nan bouch avèk sèks nan tou dèyè. Twazyèm fason an, se si w konn itilize objè seksyèl avèk yon moun ki genyen n deja. Pa egzanp, m konnen besti yo renmen prete sa n konnen m konnen an nan men besti parèy yo. Mezanmi si w ap prete yon ti flè oubyen yon ti fo nan men zanmi w lan, rasire w ke besti a, ou konnen ke l pa genyen sifilis la. Katriyèm fason w ka pran n, se lòske w ap itilize menm egwi avèk yon moun ki genyen n deja. Pa egzanp yon sereng oubyen egwi yo konn fè tatou yo. Senkyèm mwayen an, sèke yon manman ki gen sifilis, li ka bay timoun yo sifilis tou. Sitou nan katriyèm ak senkyèm mwa gwosès la. M ap fè n konnen ke gen 3 tip de sifilis. Gen sifilis primè, sifilis segondè e sifilis tadiv. Soti nan sifilis primè pou rive nan sifilis tadiv la, si toutfwa ou ta gen enfeksyon sa, depi ou ta pran bonè avèk li, ou gen anpil chans pou evite anpil gwo dega l kapab koze lakay ou e menm rive trete l byen rapid. Sifilis primè la, li pran 3 mwa pou li kapab parèt. Sifilis segondè la, li pran 6 mwa pou li kapab parèt. E sifilis tadiv la li menm, li pran yon lane oubyen plis pou li kapab parèt. Kounye a, ki siy ki parèt lè yon moun li menm li genyen sifilis? Moun sa jeneralman li gen yon bouton nan bouboun li oubyen yon bouton nan grenn li, si se yon gason, e bouton sa li menm li pa menm fè w mal, ou ka pa menm santi si l la menm. Sa li menm se premye siy ki parèt. Bouton sa tou li ka leve nan dèyè w oubyen li ka leve nan bouch ou tou, se li menm ki pral vin laj epi k ap vin fè maleng, aprè sa, plizyè lòt pral leve nan kò w. Dezyèm bagay, moun sa li menm l ap vin genyen fyèv avèk gwo tèt fè mal. Twazyèm bagay n ap wè, n ap wè ke moun sa li menm li pral vin genyen glann anba bra li oubyen de bò kwis li yo. Konsa tou, pral gen anpil lòt siy ki pral manifeste toutotan enfeksyon sa li menm l ap agrave. Ou ka wè moun sa li menm po l plen maleng, ou ka wè bouton yo leve nan tout men moun nan, nan tout anba plat pye moun nan. Ou konn wè tou bò bouch moun sa li menm li fann, sa nou rele bòkè a. Konsa tou konn gen anpil lòt ògàn ki vin touche, tankou fwa, rat, ren. Li ka bay moun sa tou mal gòj, moun sa manke enèji, epi tou moun sa li menm li vin pa gen apeti. Kounye a, ki prekosyon nou ta dwe pran? Premye prekosyon n ap mande ou, se pou ou menm pou toujou itilize kapòt. Pa gen bagay m fè entèl konfyans, m pa bagay, m pa sesi, m pa sela. Itilize kapòt. Moun nan ki te genyen n nan, menm si moun sa li menm li vin trete, li ka toujou bay lòt moun li. Se sa k fè, yo rekòmande pou moun sa li menm li ta fè sèks 1 an aprè l fin trete. Sètadi menm kote moun nan fini trete a, li pa ta dwe dirèkteman kouri al nan fè sèks. Li ta dwe pran 1 an avan, avan menm l ale nan fè bagay. Si w se yon moun ki gen sifilis la e w ta vle fè bagay, li ta enpòtan pou ta evite tout blesi ke w genyen sou kò w yo avèk kò moun nan. Si w genyen sifilis sa deja tou, li enpòtan pou tande tout konsèy medsen an. Konsa tou, si nan tout siy nou sot bay yo la, ou ta wè w genyen ladan yo, m t ap konseye w al wè yon jinekològ oubyen yon iwològ rapid rapid. E m ap fè w konnen tou nan ka sifilis la, li plis fasil pou yon gason ka pran maladi sa. Sa k fè mezanmi, li enpòtan pou nou pwoteje tèt nou lè n ap fè sèks. Jan m souvan di l, nou ka al gade tout videyo m yo, m souvan di nou sa se pou nou pwoteje tèt nou lè n ap fè bagay. Nou di w mèsi paske w t ap gade videyo sa, e nou swete ke videyo sa te itil ou nan yon fason oubyen yon lòt. Èske w wè valè bagay ou gentan aprann? Se sa fè w gen enterè pou w pataje videyo sa pou plis moun kapab wè li. E pa bliye si w fèk vin chanèl sa e ou potko fè sa, tanpri abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou w pa rate pyès nan nouvo videyo nou pral soti la yo. E konsa tou, si w gen yon kesyon oubyen yon sijesyon, kite l pou nou nan yon kòmantè e n ap kontan pou nou reponn avèk tout bagay. Nou te vrèman kontan pou n te la avè w. Nou di w mèsi anpil. N ale e n ap rewè nan yon lòt videyo.